Ou ka chanje mond lan. Si m te gen de zèl, mwen ta vole, mwen ta vini. Amen. Pandan m ap kouche, nan tout koze, m ta soulaje. Ou se dènye, ou se dènye ranfò. Lè w la mwen santi m fò. Tanpri pa repouse, Senyè pitye, pa diminye. Se ranfò, se dènye ranfò. Lè w la mwen santi m fò. Tanpri pa repouse, Senyè pitye, pa di twò ta. Non, non, non. Ah, ou wè wout la fè nwa. Ou wè wout la, ou wè wout la fè nwa. Ou wè wout la, ti kal espwa. Mwen pa rete san pa chante, men ak sen ki nan laglwa yo, nanm mwen kontan pou mele. M va wè li, m va wè li, men jan li ye. Jezi le non de Fis Bondye, m va wè li, men jan li ye. Jezi Redanmtè, Fis Bondye. O non de Jésus, nou aplike, nou aplike le sang de Jésus sou fanmi nou maten an. Nou aplike le sang de Jésus sou fanmi nou maten an. Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Alléluia! Fè mwen pri pou Senyè. Fè mwen pri pou Senyè. Alelouya! Alelouya! Nou pral li vèsè 13 pou rive nan vèsè 16. 13 a 16, Matye chapitre 5. Se sèl nou ye pou moun sou latè. Si sèl la pèdi gou l, ak kisa pou yo ba li gou ankò? Li pa vo anyen ankò. Se jete pou yo voye l jete deyò, pou moun pile sa anba pye yo. Vèsè 14, Se limyè nou ye pou moun sou latè. Moun pa kapab kache yon lavil ki bati sou yon mòn. Ni yo pa limen yon lanp pou mete l anba yon mamit, men yo mete l sou yon etajè, pou l klere pou tout moun ki nan kay la. Konsa, tou se pou limyè nou klere devan tout moun, pou lè yo wè tout byen n ap fè yo, y ap fè lwanj Papa nou ki nan syèl la. Amèn. Lemonn pa ladan l. Tout moun. Tout moun toupatou. E ki objektif final la? Pou yo ka bay Papa w glwa ki nan syèl la. A di reyisit nou sou tè a, se bay Bondye glwa. Pa gen dòmi la non. Ou nan lekòl, ou nan inivèsite ki rele Université de Dieu. E mwen gen privilèj maten an pou ke se mwen ki pwofesè a k ap anseye w. E m ap mande w pou louvri lespri w, ouvri kè w pou resevwa l'enseignement de la parole de Dieu. Amen. Imajine ou leve chak maten ak konviksyon ke lavi w ka fè yon diferans etènèl nan lavi yon lòt moun. Imajine sa. Ou leve chak maten ak konviksyon ke lavi w ka fè yon diferans etènèl nan lavi lòt moun. E si mwen di w ke Bondye gentan ekipe w pou chanje mond lan. Èske w ap kwè sa? Nou pral esplike w kòman. E kite mwen ba ou yon pinga. Kite m ba ou yon pinga. Nan yon mond kote ke nou gen yon revolisyon de ledikasyon akademik, kote ke valè moun sanble ta rezime sèlman nan diplòm. Tande byen sa m ap di w la la. Nou ap viv nan yon mond kote ke gen yon eksplozyon, yon revolisyon de la sagesse humaine. Nou pa wè sa? Lè n ap pale de lekòl, lè n ap pale de kolèj, lè n ap pale de inivèsite, se la sagesse humaine. E souvan, se lòm san Dye. Se lòm ki kreye yon sistèm pou andoktrine moun. Epi lè yo fin andoktrine w, yo fè, non, m pa ka rantre nan lè yo fin. Pou yo andoktrine w, yo mande w tan w. Yo mande w angajman w. Yo mande w lajan w. Apre sa yo ba w diplòm. Epi yo di w gen valè. Se nan mond sa n ap viv. Yo di, men pi wo nivo ka rive, doktora. Depi w rive nan doktora, ou fè pati de 2% moun nan mond lan. Ou rive. Epi, gen yon kouran lide ki kapab fè w konprann lefètke w pa gen yon diplòm, ou pa vo anyen. Lefètke w pa al lekòl, ou pa vo anyen. Lefètke w pa konn alfabèt imen an, ou pa vo anyen. Se pa vrè ditou. Ou pa bezwen yon diplòm pou chanje mond lan. Ou pa bezwen yon tit pou chanje mond lan. Ou pa bezwen pafè pou chanje mond lan. Ou ka chanje mond lan. Depi w mache nan apèl Bondye pou lavi w, depi ou mache nan apèl Bondye pou lavi w, ou ka kòmanse chanje mond lan. San tit, san diplòm, san ke w pa pafè. Èske w ka di Abraram chanje mond lan? A ki tit? A konbyen diplòm? Pale avè m non. Men l te gen apèl Bondye sou lavi l. Li mache nan apèl Bondye. E pa gon jenerasyon ki pa konn Abraram. Noye. Chanje mond lan avèk kisa? Mache nan apèl Bondye. Disip yo, moun ki t ap kenbe pwason. E nèg save yo di, mesye sa yo pa konn li non. Yo pa gen edikasyon non. Men nou rekonèt yo t avèk Jezi. E piske yo t avèk Jezi, yo chanje mond lan. Jezi gen yon vizyon mondyal pou nou. Tout moun. Ale patou dan le mond. Tout moun. Enben, si Jezi kwè ke ou menm ki la ka chanje mond lan, kòman ou fè kwè ke ou pa ka chanje peyi ou? Kòman ou fè kwè ke ou pa ka chanje fanmi ou? Jezi di ou ka chanje tout mond lan, epi men ou kwè ke ou pa ka chanje fanmi ou. Tèks biblik la se, Kite limyè nou klere devan lèzòm. Kite limyè nou klere devan lèzòm. Maten an m pral montre w kòman limyè w ka klere devan lèzòm. Tankou frè Jed te ka di, m pral montre w kijan w ka chanje lemond. Kijan? Wè chanje, m aprann ou frè Jed. M kenbe ti mo sa a la papa. Kijan? Jean René, alelouya. Jean René Dieu juste. Tande, men fason ou ka chanje mond lan. Premyèman, konnen ki moun ou ye. Konnen ki moun. Premye fason pou chanje mond lan, konnen ki moun ou ye. Paske lè w konnen ki moun ke w ye, ou pa nan konpare w ak lòt moun. Lè w konnen ki moun ke w ye, ou satisfè ak moun ke w ye. Lè w konnen ki moun ke w ye, ou pa swete w ta yon lòt moun. Ou konn valè w. Ou konn enpòtans ou. Mango konnen se mango l ye. E l konn valè l. Lè sezon l parèt, li enfliyanse tout moun. Li briye sou tout moun. Kèlkeswa sa w te ye a. Men l rekonèt se mango l ye. Zaboka rekonèt se zaboka l ye. Chyen rekonèt se chyen l ye. Chat rekonèt se chat ke l ye. Ou se moun, fò w rekonèt ke se. Se moun ou ye. Amen. Alelouya. Konnen kiyès ke w ye. Daprè Jezi, nan tèks sa a, li di w se limyè. Ou genlè pa tande non. Jezi kwè nan ou kòm yon li. Limyè. A di ou itil. Amen. Jezi di ou se sèl. Se sa w ye. Li pa di w pwal vin sèl. Li pa di w pwal vin limyè. Li di ou se limyè. Ou pa ka di m mond lan pa bezwen limyè. Mond lan bezwen limyè. Li di nou chak ki la a dwe briye nan kapasite pa nou. Ou pa oblije nan pozisyon m ye a pou w yon limyè. Ou gentan yon li. Lè w nan pozisyon w, limyè w la pral briye. Men pa pozisyon w k fè w limyè. Èske n konprann? Ou se li. Limyè. Ou se li. Limyè. E n pral moutre w kòman pou briye. Alelouya. Mèsi paske w fè nou nan imaj ou. Epi ou ekipe nou pou nou chanje mond lan. Ede nou kwè nan tèt nou. Ede nou kwè nan depandans nou a ou menm ke nou ka chanje mond sa a. Montre nou kijan pou nou itilize talan nou yo, eksperyans nou yo, opòtinite nou yo, pou nou pwofite de yo chak jou. Lè n lage la, ka gon moun ki fè yon vye bagay pou ta detounen kè nou. Men n ap pran l kòm yon opòtinite pou n montre jantiyès, pou n montre lanmou, pou n montre pasyans, pou n ka chanje lavi moun. Fòme nou ak fòs Sentespri a pou nou fè yon diferans nan lavi lòt moun. Kite limyè nou klere pou mond lan ka wè ki moun ke w ye nan tout sa n ap di, nan tout sa n ap fè. Nan non Jezi nou lapriyè w. Amèn. Ou ka chanje mond lan. Alelouya.